Asefi pa t konprann. Vitès ak presipitasyon pa janm antann. Gad kounya li pran kabann. Mezanmi, istwa Asefi sa se yon istwa ki vrèman tris. Madam Kala, ki t ap viv Pòtoprens pou kò l, li santi l nwi nan kay la, li te deside al an pwovens pou l al chache yon timoun pou ede l fè travay. Lè l rive an pwovens, li te kwaze avèk yon mesye ki rele Djo. Djo gen yon bèl ti pitit fi l ki rele Asefi. Madam Kala te pran tèt Djo, li bay Djo yon ti kòb pou Djo te ba l Asefi. Manman Asefi pa t dakò. Mezanmi Djo, pou nou gen yon sèl pitit fi, pou n al ba l ret a moun Pòtoprens, nou pa konn moun nan, nou pa konn kè moun nan, jamè Djo. M pito mouri Djo. Ki tenten w ap repete konsa? Sa w ap repete konsa? M di w m ap voye Asefi al Pòtoprens. Ou menm ou ret la w ap radote. Asefi pa bò kote pa l, li pa t dakò. M pa pral Pòtoprens non mwen menm. Granpapa m konn ap di m Pòtoprens se tè glise. Lè fini tou, m pa menm konn moun nan menm, m pral Pòtoprens avè l. M pa prale non papa. Eben Asefi, w a fè m wè w pa ale, kòm se ou k mèt tèt ou, fè m wè w pa ale. M di w m ap voye w Pòtoprens w ap di w pa prale. W a fè m wè w pa ale Asefi. Aprè presyon Djo, Asefi obeyi, manman Asefi obeyi. Si se pou mwen menm, ou pa ta pral Pòtoprens. Dayè, se pa kapab m pa kapab avè w. M ka ba w tout sa w gen bezwen. M ka peye lekòl pou ou, m ka ba w manje, m ka abiye w, m ka ba w tout sa w gen bezwen Asefi. Se papa w ki gen foli voye w Pòtoprens. Mwen menm m pa t ap voye w Pòtoprens mwen menm. Bon m di w pitit mwen, lè w rive Pòtoprens, pa derespekte granmoun. Mache sou 13, pa pile 14. Kontante a tout sa yon moun ba ou. Byen rapid, Kala rantre Pòtoprens avèk Asefi. Vini Asefi vin Pòtoprens, Madam Kala fè l pase mizè. Ou wè de kalòt sa m ba ou a Asefi, sa se pou twal mouye w pa pase. Ou wè vini m vin la, m jwenn ou pa lave veso yo, m ap fout ou 10 kalòt. Ou tande sa m di w? L ap fè jounen grangou, l ap dòmi grangou, dèfwa, s on grenn sèl li pran li met anba lang ni. Aprè yo te fin kidnape Nadèj, yo te mande Madam Kala 100 000 dola vèt pou yo libere Nadèj. Madam Kala ki pa t wè ni moute, ni desann, paske l pa t gen 100 000 dola vèt la pou l libere Nadèj. Li te deside pran mòn pou li, pou l al kay mèt 100 pitye, pou l al bay Asefi. M p ap ka bay tèt mwen, lè fini m p ap ka bay mari m. Mwen gen yon tifi lakay la ki rele Asefi. Se li menm pou pran. O non bèl madam. Asefi p ap ka pase. Asefi inosan. Se grès kochon ki pou kout kochon. Se nou yonn nan fanmi an ki pou pase. Asefi pa fè pati de fanmi an. Bòsbay menm pa bò kote pa l, aprè rankont li ak Lora, li te menm di Kaliko, M p ap libere Nadèj gratis ankò, fòk paran Nadèj bay 100 000 dola vèt la. Yo, Kaliko, nou te fin di n ap libere Nadèj gratis. Nou p ap ka libere l gratis ankò non tchou, paske m bezwen lajan geng. M gen yon demwazèl m avè l la yo rele Lora. Manzè bezwen kòb, m bezwen achte machin ba li, m bezwen fè l bèl. Mete cho pou paran Nadèj voye 100 000 dola vèt la, pou nou ka libere Nadèj. Wè sa m ap di w lan Kaliko papa. Epi dan, ou tande sa m ap di w tchou. Bòs la, m pa nan bagay sa yo ankò non mwen menm. M lave men m, m siye l. Ou mèt tiye m kote m chita a la bòs la. M pa nan bagay sa yo ankò. Ou menm ankò ou te di w chanje, ou p ap fè bagay sa yo ankò. Ou pa ka koute yon fanm ki pran tèt ou, kounye a pou chanje ide bòs la. M pa nan bagay sa yo ankò bòs la. Fòk nou libere demwazèl la bòs la. Al libere l non Kaliko. M fè w pase nan plas li. An, lè m t ap di w m chanje a, m te chanje vre? Se fent ou m t ap gade wi Kaliko. Ou tande sa m ap di w? E fent ou m t ap gade. Bon m di w Kaliko, bandi bandi nèt tande. Ou tande sa m ap di w? Bandi bandi nèt. M tande w ap di w chanje w pa fè bagay sa yo ankò. Kaliko, wè si w pa vle mouri, pito poze w tande tchou. Ou tande sa m ap di w gang. Kaliko ki santi l vekse paske l te gentan lave men l, li siye l pou l pa t nan bagay sal ankò. Menm kote a, li pote yon plent, li menm di li gen kontwòl Bòs Bay, li konn kot Bòs Bay kache. Bòs Bay se yon bandi lapolis ap chache lontan paske l fè anpil krim, anpil kidnapin, li tiye anpil moun. Chèf la, m vin la pou m di nou, bandi ki rele Bòs Bay la m gen kontwòl li. M konn kote misye kache chèf la, m konn ki kote n ap jwenn li chèf la. Misye s on nèg ki fè anpil kidnapin. Misye touye anpil moun, li fè anpil krim chèf la. Misye gen anpil zam tou, li gen Galil, M60, M30, M14. Depi nou vle chèf la, kounya m ap mennen nou al dèyè misye chèf la. Jenòm, m tande tout sa w di yo. Bandi ki rele Bòs Bay la, se yon bandi n ap chache lontan. Misye fè anpil krim. Misye fè anpil kidnapin. Li touye anpil moun. Men bon m di w jenòm, èske se pa nan yon pyèj ou vin pran nou la? O, kòmandan, pou m ta fè gwosè konplo sa, si m ta fè gwosè konplo sa, kòmandan, sèke m ta renmen sa misye ap fè yo. M ta kore bandi. Bon m di w kòmandan, nan zòn kote misye al kache a, gen anpil moun ki pa konn misye. Mwen menm se paske m konn wè vizaj misye nan alo lapolis. M konn wè misye nan alo lapolis byen. Se sa k fè m di se misye, e misye menm kòmandan. Se misye menm. Depi nou vle, m ap akonpanye nou pou n al pran misye kòmandan. Oke jenòm. E kòmandan Bil? Wi kòmandan. Biwo a bezwen w. Felisitasyon jenòm. Lè nou konnen kote yon bandi kache, nou livre l bay lapolis. Lè sa a, nou ede tout popilasyon an. Men lè nou ap kache bandi a, lè sa a, nou mete tout popilasyon an an danje, nou mete vi nou an danje, pitit nou, madanm nou, fanmi nou an danje. Mèsi anpil. Ou mèt desann nan lakou a, w ap wè yon bakòp wouj grena. Antre nan bakòp la ou mèt tann nou. N ap ba w yon kagoul pou met nan tèt ou, pou moun nan zòn nan pa wè si se ou menm. Nou pral fè travay la. Lè yo vin arete Bòs Bay, yo jwenn li chita nan salon lakay li ansanm avèk tout Lora, yo arete toulède. Kris menm ki te renmen Lora poutèt kras. Malgre Lora te di l li gen sida, li pa t maye. Paske, Lora te ka achte machin ba li. Tout paran Lora lòt bò, Lora te konn ba l anpil kòb. Li te menm kite a Fabyèn poutèt Lora. Fabyèn, kijan w fè sanwont konsa? Konbyen fwa m di w pa fout pate w lakay mwen? Ou pa tande m pa bezwen w ankò? M pa bezwen w ankò. Se Lora ki mennaj mwen kounya, oke? Kite mouda m an repo. Lè l pran nouvèl yo arete Lora nan kidnapin, li pran lari toutouni, li fou, l ap manje nan fatra. Yon bon jou konsa, pandan l ap travèse lari, yon machin frape l, li mouri. Jorèl menm pa bò kote pa l, pandan Kala pa la, li met men sou Asefi, li fè kadejak sou li. Li pèdi Asefi. Bon Jorèl, tanpri, m mande w padon, pa fè sa, pa fè sa bon Jorèl, tanpri tondon, m mande w padon bon Jorèl. Ou mande m padon, ou pa bezwen mande m padon Asefi. Ou wè sa m pral fè a, l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou. M ap dous, w ap dous. Aranje w Asefi. Woy! Woy! Ooh! Ooh! Li fè m mal! Grann Sizàn menm s on ti granmoun ki gen anpil kè nan men. Pou mizè l wè Asefi ap pase, li te deside al an pwovens, l al chache paran Asefi vin dèyè Asefi. Bonswa mesye. Bonswa madam. Silvouplè mesye, se pou yon moun m ap mande w wi. Yo di m se bò plas la la l ap vann. Li rele Nanpwen Fanm, manman Asefi. Nanpwen Fanm? An, oke. Genlè se madan Djo. Ou p ap jwenn Nanpwen Fanm jodi a bò isi a non ti manmi. Se le mèkredi. Le mèkredi Nanpwen Fanm vin bò isi a. Le mèkredi jou mache, se lè sa w ap jwenn li la. Li pa ret twò lwen la non. Ou mèt desann anba a la nan ti kafou a. Premye kay ou jwenn nan, mande pou Nanpwen Fanm. Si w pa di Nanpwen Fanm, depi w di Djo, nenpòt moun ap moutre w kay la tande. Oke mesye, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm non bèl madam, ou mèt desann dwat nan ti kafou a, nenpòt moun ap moutre w Nanpwen Fanm. Kay la pa lwen la, premye kay ou jwenn nan, ou mèt mande pou yo. Y ap moutre w kay Nanpwen Fanm. Rive Grann Sizàn rive nan kay la, l ap pale a Nanpwen Fanm ki se manman Asefi. L ap esplike l ki mizè Asefi ap pase nan Pòtoprens, l ap fè jounen grangou, l ap dòmi grangou, madam Kala ap bat li, l ap fè l pase mizè, l ap souflete l. Manman Asefi gade Grann Sizàn, de ran dlo koule nan je l. Byen rapid, Grann Sizàn pran ni manman Asefi, ni papa Asefi, li antre Pòtoprens avè yo pou yo vin chache Asefi. Lè Asefi rive an pwovens, l ap vomi, l ap krache, li te gentan ansent pou Jorèl. Aprè 9 mwa, Asefi gon sèl tranche ki pran l. Yo kouri lopital avè l. Li pa t ka pouse timoun nan, yo fè l sezaryèn, yo pran timoun nan anndan vant li a dizè diswa. A onzè diswa, Asefi gon sèl bagay ki pran l. Asefi mouri a minui tapan. Nou pèdi Asefi. Yon sèl pitit mwen an. Yon sèl pitit fi m nan. Yon sèl pitit fi m nan. Se yon pitit fi l te fè, yo te deside rele timoun nan Sefanm. Mezanmi, istwa Asefi sa a, se yon egzanp pou tout paran ayisyen. Lè w pa konn yon moun, ou pa fè l konfyans ak pitit ou. Istwa Asefi a poko fini, sezon 2 a ap vini touswit. Nou mèt tann ni, tchaw tchaw. Asefi wo, sefi wo, gad kijan lavi w pase. Nathalie wo, Nathalie wo.